Hey guys, epa n ap pase sou videyo a? Non, nou pa ka pase konsa, nou pa ka pase konsa. M ap di nou ke klike sou foto pwofil nou wè a, antre sou logo YouTube la, m gon epizòd k ap manje moun, li rele Bèl Menm Tripòt. Guys, pase abòne ansanm avèk chanèl la, kite yon grenn kòmantè, di m se sou TikTok nou soti. M renmen nou anpil. Mwah! Mwen moun yo, sa m ap di nou an se pa yon bagay ki manti. Yon bagay tout bon ye wi. Lè m gade nan yon liv m t ap li, yo di konsa, kilòt entèdi pou moun mete wi. Paske lè moun nan fè yon vòlè, nan redi pou yo retire l. Moun yo, vwazin nan toujou ap di marèy se li ki pi bon fanm nan katye a. Li p ap twonpe marèy, ò se sèl marèy li gen. Ebyen, me vwazin nan gwòs, marèy te chatre, li pa t konnen. Pou ki moun pit la ye? Depi w nan lwe pastè kay, ou deja konnen w ap wè pran priyè ji ki jou. Enben se nòmal, depi w lwe yon bòkò kay, e nòmal pou w pran kout poud ji ki jou tou, nan dèyè w. Moun yo a fè m tande doktè, enfimyè, zonbi w poko ye. Depi w zonbi, agwonòm w ap yon fwa. Se plante l atè, leve l atè, pote l atè. Timoun 2000 yo p ap janm pa renmen lepè yo. Lepè yo pa nan pase pwa, yo pa nan mete boul. Yo toujou kanpe djanm, plen venn. Gèt manman w. Gèt mesye. Depi nou wè nou marye ak yon fanm ki gen bab, nou pa bezwen pè non. Nou ka. Depi nou wè nou marye ak yon fanm ki gen bab, nou pa bezwen pè non. Nou ka. Depi w wè w gen madanm nan kay, li p ap mande w kòb zong, li p ap mande w kòb les. Ou kite kòb pou li fè manje nan kay la, lè w vini, ou pa jwenn manje. Ou pa bezwen pè. Vòlè toujou ak kòb la. Moun yo, e pa bagay pou m te ka fin di nou non. Nou pa toujou remake, vakabon nou pa renmen an, pou li nou gwòs. Se tande m tande pou ane 2024 la la pou m pa marye. Mwen m bezwen marye pou m kite kay a manman m nan. M bezwen marye mwen menm nan. Kon m wè y met on ti kòb la, m ap pran y m marye 05 50 ake y. Moun yo, nou imajine nou. N ap fèt ake y, n ap wè y mouri ake y. Kòmsi ou gon moun ki mande w on ti plimen, pa egzanp, ba li. Fanm Okap pa janm twonpe mari a yo baz. Èy pou èy, dan pou dan. Depi yo konnen mari a twonpe yo, pa gen pwoblèm. Anndan kay la ou p ap ka antre. E pa paske l ap twonpe w non, men ka gon lòt nèg anndan. Kilè sa m wè 2024 antre? M panse l ap chanje peyi a, men se koulè dan moun li vin chanje wi. M wè gon pakèt granmoun yo rive nan 2024 la. Daprè yo, yo p ap mouri. Yo pa vle mouri. Pokipe w, on gouyad timoun 2000 k ap tiye yo. Kote w wè m ye la, m deja konnen gon pakèt moun. Yo pa wè m sou rezo a. Yo panse se gwòs m gwòs wi. Gen de vwazinaj, pou ane sa yo konnen m kite landjèz. Kilè sa, m ale lakay vwazin nan. W a panse premye janvye toujou sou tab la wi. M on pakèt soup. Gen soup joumou, gen soup pen. Gen nan yo, w a panse se larivyè masak la m wè k nan bòl la. Yo ofri m, yo ban m, m pa pran. Mwen moun yo, sa m ap di nou an se pa on bagay ki manti. On bagay tout bon ye wi. Lè m gade. Nan yon liv m t ap li, yo di konsa, kilòt entèdi pou moun mete wi. Sa w di m lan? Paske lè moun nan y fè yon vòlè, nan redi pou yo retire l. Kòman? Manman pwen! Moun yo, vwazin nan toujou ap di marèy se li ki pi bon fanm nan katye a. Li p ap twonpe marèy, ò se sèl marèy li gen. Ebyen, me vwazin nan gwòs, marèy te chatre, li pa t konnen. Pou ki moun pit la ye? Kòman? Manman! Depi w nan lwe pastè kay, ou deja konnen w ap wè pran priyè ji ki jou. Enben se nòmal, depi w lwe yon bòkò kay, e nòmal pou w pran kout poud ji ki jou tou, nan dèyè w. Kòman? Manman pwen! Moun yo a fè m tande doktè, enfimyè, zonbi w poko ye. Depi w zonbi, agwonòm w ap yon fwa. Sa w di m lan? Se plante l atè, leve l atè, pote l atè. Kòman? Manman pwen! Timoun 2000 yo p ap janm pa renmen lepè yo. Lepè yo pa nan pase pwa, yo pa nan mete boul. Yo toujou kanpe djanm, plen venn. Gèt manman w. Gèt mesye.